Ebyen, si w fè madanm ou kite w, kisa w fè li kite w? Hein? Anpil bagay. Gason m fè anpil bagay. Kisa w fè medam nan, dam nan ki fè ke li menm li arive kite w? An palan de sa, gason m gen de bèl bebe k ap vini. Youn pou mwen, youn pou ou. Lady, Lady, Lady. Waw, ou bèl wi. Mèsi. M pale w silvouplè. Ou wè pa egzanp cheri bebe, se nan syèl pou m ale pou m posede w? Non, paske m gen mari deja. Ou gen mari, bon. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Bon, m anfòm. E nòmalman, mwen vizaj la pa enkoni pou mwen. Mwen menm? M pa kwè non. Ou pa kwè? Non. Bon. Ou va eskize m si de fèt ke m deranje w. M pa konnen si sa deranje w, se de fèt ke ou te sou wout ou, epi m chwazi rele w. Men si w kanpe m pou yo ban rezon. Bon, rezon an, se de fèt ke m te konn di w sa deja, men ke m ap sonje ke vizaj ou pa enkoni pou mwen, m ap sonje swadizan, m pa konnen si kote n konn ap fè kou oubyen nan inivèsite m te konn wè w. Pa di se pou sa w kanpe m eksprè. Bon, sa konnen. Bon, on dyalòg. Jisteman nou ka fè yon ti dyalòg paske m ap sonje m rekonèt ou deja. Ok, di sa w vle di a. Di sa w vle di. Men kisa m vle di. Se ou genlè pa fè nou. E mwen k pa degoutan. M gen pil bèf, m gen pil kabrit. Tande ou menm. M pa sousi bagay sa. Epi m gen 3 kanè bèf. M gen youn nan bouch, youn nan dola, youn nan kòb an chinwa. Ou pa enterese? M pa renmen sa, w pa gen madanm? Wè, monchè, m poko di, m poko gen bagay sa. Wè, pou madanm mwen se ou m vle vin madanm mwen, tèlman m amou w. Ok, finalman, kisa w vle di menm? Kisa w vle Bon, men kisa m vle di? Tou senpleman, kòm etan done ke pou ou menm, se pou la premye fwa ke m wè w, men an mwen menm, m ap sonje ke m konnen w deja paske vizaj ou pa enkoni. Sa vle di, jisteman, m jis ta bezwen yon devlope yon abitid, yon amitye ansanm avè w, sa vle di kèlkonk, e jis pou nou ta pataje dè zide o fon. Wi, m ap tande, m ap tande. Bon, finalman, si tout fwa ke nou arive alèz, nou arive zanmi, petèt ou ka konnen enpe de mwen menm, e konsa tou mwen menm tou, m ka konnen enpe de ou menm tou. Mwen anpil bagay, anpil bagay. Mwen pa menm avèk mwen, mwen fatige m. Ok, se le fèt ke m ap sonje ke mwen menm m te wè w swa nan inivèsite a, epi m sonje ke nou te vrèman apresye pa sa, men m pa konnen enpe de ou menm. Gade kòman w nèg. Gade m te byen respekte l, li te gen bèk li. Gade, eskize w. Silvouplè, prete m kòb la. M di manzè m gen anpil kòb, li pa kwè m. Ou pale ak mari m pou l prete w kòb. Nou gentan renmen. Woy fout! Epi mòd bagay sa yo mwen menm. Ah! E mwen k ap jwe, mwen prete m kòb la, m ap moutre, m ap fè djòlè a menm. Eskize, eskize. Alò, m panse ke. Wi cheri, mwen renmen w anpil. Wè, gad, ou bèl. Waw. Se nou pou nou chèche mwen. Ah, pitit, oh, oh. Bèl ti cheve. Se ou ki te mete l nan tèt mwen? Ou bèl fanm. Bèl fanm cheri. Pèp ayisyen nou pral kriye. Wa tcheke sa pou mwen, wa tcheke sa pou mwen. Ou konn benyen chawony. Wa tcheke sa pou mwen. Wa tcheke sa pou mwen. Wa tcheke sa pou mwen.